Madam Betsa Zéphirin, ou sou Radyo Televizyon Fantastik. Jodi a, mwen wè nou t ap prezante yon konferans sou pwodui lakay ki se kesyon atizana. Èske ou ka ban nou yon ti detay anplis sou sa? Se dezyèm edisyon. Alò, deja, bonswa, bonjou, bonswa a tout moun. Sa depan de lè n ap gade videyo sa. Donk, se dezyèm edisyon ke mwen gen chans patisipe, ke yon jèn artizan mete sou pye, ki se Peterson Charles. Donk, yè te gen yon gran jounen, te gen plizyè gran, kòman m te kapab di sa, de grandes personnes qui étaient là. Quand je dis de grandes personnes, de grands panélistes, te gen madam Nathalie Péan, te gen Maître Bel-Angelo ke nou konnen tout. Jodi a, ou kapab wè ke mwen m sot pran lapawòl. Donk, se yon fowòm ki mete sou pye pou bay plis vizibilite a artizan, a mouvman oubyen domèn kiltirèl ke ou kapab wè la a jodi a. E mwen wè anpil ekspozisyon la e nan aktivite sa a. E èske se aktivite a ki reyini yo oubyen se de artizan ki vin fè ekspozisyon yo? Les deux, paske san artizan yo la, ou pa kab vann artizan pou pa gen des expositions, pa gen de moun ki la ki vini avèk pwodui pa yo. Donk se yon envitasyon, yo la, ok. Epi yo tou prese pou patisipe. Èske yo pa gen yon frè y ap bay a moun ki ap òganize? Non, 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 pa gen frè, pa gen frè. Se jis yon envitasyon. Epi, piske sa konsène yo tou, yo la ansanm avèk nou. An fen de kont, yon ti konsèy a chak moun ki ap gade e ki pral gade videyo sila. Sou kesyon domèn artizana. Wi. Sa fè trè lontan ke nou neglije sa ki pou nou, sa ki reprezante pwòp idantite pa nou, ki se artizana. Gen yon dam ki sot poze m yon kesyon la ki trè fòt. Nou toujou wè ke lè yon moun mete yon karabela, lè yon moun mete yon rad, yon twal ki gen penti ladan, nou toujou mete nan tèt nou se kesyon vodou. Se kesyon mistik. Il est temps pou nou kòmanse retire sa yo nan tèt pa nou, pou nou kapab vann, pou nou kapab valorize pwodui kiltirèl nou yo, pwodui pa nou. Paske se yo reprezante idantite pa nou. Bien sûr, bien sûr. Donk, konsèy m te ka ban nou, m pa pral menm chita pou m di nou konsome lokal, ann ale, ann nou ankouraje artizan yo. Paske san nou, si nou pa mete yo, a kèl fen yo fè yo? Se pou nou yo fè yo. Donk, ann nou aranje nou pou nou mete plis kesyon artizana an valè, yon fason pou nou kapab fyè, plus fiers de notre identité, oubyen de notre valeur culturelle. Merci. Dakò, mèsi.